E pou moun ki renmen sinema, e sinema ayisyen, bon, e nou an dèy wi la. Harold Pierre ke tout moun konnen sou non Satan, e ki se yon atis, ki foutbolè, e ki t ap viv Kanada. E misye fè moun anpil, fè moun ri anpil nan seyans mizik ke l jwe yo. E m panse dènye e pwodiksyon li te ladan l la, misye te ladan l se Fanmi Chay, bagay konsa. Bon, e misye al jwenn Bondye, misye al jwenn, misye pran wout la, misye pran wout la, e n a di rest in peace, paske rest in peace a fanmi l, pitit li, ou konprann, madanm, tout moun pwòch li, e tout moun ki afekte tou, paske mwen menm, m pa pwòch misye, m pa, men son, gen misye m renmen gade, m renmen gade e fanmi Gognel la, atis la tou, m renmen gade e Zero Faute Production, bay se frayèl. E sa vle di, bon, nou viv selon, e menm jan nou viv selon mizik, nou viv selon e sinema tou, paske pafwa, men, ou chita lakay ou, tankou lè konsa, ou chita lakay ou, epi w ap gade ti movie w, men, ou relax. E se byen domaj, se malerezman, e fòk sa fèt kanmenm, e pa ka pa fèt. E nou tout gen pou n pase nan wout sa. Swa ke pou ale, bon, al jwenn Bondye ki se nan syèl oubyen w al nan lanfè, e pa gen moun ki konnen ki destinasyon okenn moun. Men sèl sa m ka di, prepare w jodi a pou demen, paske ou pa konn sa k ka pase. Ou ka wè li 4 è la, ou pa konn sa k ka pral pase nan 4 è 1 minit oubyen 4 è 2. Ay di se prezan ke w konnen. Se prezan ke w konnen, se le pase ke w konnen, ou pa konnen fiti. Sa vle di pran desten nou an men. E gon gran ekriven ayisyen ki toujou di, ki rele Richie, tout moun konnen sou Jean Hérard, non, ki rele Jean Hérard Richard, tout moun konnen sou non Richie, ki son living legend ki fè sa pou l te fè deja nan Zenglen e kounye a la k ap fè nan Klass. Misye di w lavi a pa t ap bèl si pa t gen lanmò. Lavi a pa t ap bèl si pa t gen lanmò. Anyway, menm jan misye konn di, m konnen fanmi Satan nan moman la, e se tankou m te ka di w, tankou jan Richie di nan mizik manman an, e yo kapab kounye a la, yo kapab son solèy nan lannwit, yo kapab son etwal nan lajounen, paske yo pa, ou konprann, sa vle di, yo pa ka esplike pèn sa ke y ap, ou konprann, sibi a la, yo pa, ou konprann, bon, antouka, e priye Bondye pou ban nou fòs, e ou menm k ap gade videyo sa tou, e si w gon moun, wè pandan kovid la, la, e pase a la, mwen menm ki te, e nan zòn ke m te rete a, se zòn sa ki te pi mal, ou konprann, fanmi w ap gade, ou konprann, zo l ap fè l mal, ap fè l bon mal, a e di, ou tande la, anbilans lan vini la, li pran moun nan la, l avè l la, yo, kè w ap sote, ou tande, nan tan sa, ou tande yon bri lanbilans, tout moun gentan di, bon, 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 yo vin pran youn, yo vin pran youn. E ou pè soti nan lari, lè w byen kalkile ou gen grann ou, grann ou la, e kounye a la ou di sa, a, ou a kite moun sa yo mouri nan grangou, ou nan oblije soti al fè ti acha pou yo, ou konprann. Si w pa janm gen chans pou di yon moun ou renmen l, si w pa janm gen chans pou remèsye yon moun, fè l nan moman sa la ke w pral gade videyo sa, ou ka pa gen chans, pa gen moun ki konnen, pa gen moun ki konnen men. Antouka, se vrèman tris. Men e sa ap pase kanmenm. E nou tout gen pou nou pase pa la vwa de la mò. E pa gen moun ki epanye. Menm Jezi pa t epanye. Konprann? So, ale wè pou nou menm lòm imen. Se sa m ka di, m ap di l ankò. Konstwi prezan an. Ok? Konstwi prezan an byen. Se vre, ou kapab wè, e sa m pral di a kapab sonnen mal. Ou kapab wè kretyen, mwen m se yon kretyen tou. Ou kapab wè kretyen ap di Jezi, Jezi, Jezi la, pa gen moun ki ta vle wè Jezi. Ki ta vle wè Jezi kounye a. Ou konprann? Sa vle di, e pa gen moun ki ka anpeche. Ou konprann? Sa vle di, pran desten nou, ranje chita nou. M konnen gen anpil moun ki pa kwè nan Bondye. M pa vin di w al kwè nan Bondye. M pa di w, non, m pa vin di w al kwè nan relijyon. Men, antouka, e se konsa m kite videyo a, e se sa m ap di, jan chalè a wo la, paske nan moman la, gen yon fenomèn yo rele El Niño ki pase chak 4 an, paske m panse se nan moman sa nou ye la, ki fè wè chalè a cho. Antouka. Ay di pou wè jan chalè a cho la epi pou se nan lanfè ou prale. E ap pi mal ap pi mal nan lanfè a. E so, si w pa vle al nan lanfè a, prepare w. Prepare w depi kounye a. Mwen menm si w wè m devan pòt lanfè a, konnen m di se dlo glase w pral pran. Avèk pawòl sa a, m ap kite nou, m ap di nou, e jan m abitye fè l tout tan, Bondye beni Ayiti. E Bondye beni tout pitit Ayiti k ap viv nan dyaspora. Ou konprann? Pafwa lè moun nan di dyaspora, yo pa vle mete Chili, yo pa vle mete Sendomeng. Yo dyaspora yo ye tou, paske y ap viv a leksteryè e peyi a. So, Bondye beni nou tout. M ap konnen avèk nou yon jou konsa, peyi a va bon, n a va sispann ap goumen ale nan lòt peyi, pa se konsa tou lòt peyi kapab vin mande viza, konprann, pou yo vin nan peyi nou. Konprann? Petèt sa m ap di a la, e kapab se pa mwen ki viv li, e kapab tou se pitit, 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 pitit mwen ki kapab viv sa, but mwen espere sa yon jou. Antouka, lapè Bondye avèk nou tout.